Bonjou, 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 bonswa guys, kòman nou ye? Se Leisha, jodi a m pote yon ti tèt videyo pou nou guys. So, m gen lontan mwen pa fè night routine pou nou, jodi a m di a banm fè yon ti videyo, tout sa ke m fè nan aprè midi pou nou. Li nan nenpòt 6 è aprè midi la, epi m swete nou anfòm guys, toujou pran anpil, anpil, anpil prekosyon pou m pa atrape viris la guys. So, jan ke nou wè tèt mwen la, m pral lave cheve mwen jodi a, mwen gen anpil bagay pou mwen fè jodi a. Kidonk la, m pral prepare manje aswè, epi nou pral wè li ansanm guys. So pa bliye pou like, kòmante, pou share ti videyo sa pou mwen, si w renmen ti tèt videyo sa. Ok guys, so mwen gen recho sa la, mwen tap clean jodi an, epi li te gen kòmsi m tap fè yon manje pwa cha sou li ki te tonbe sou li. Anpil bagay ki te kole, m lage yon ti bikabonat avèk vinèg sou li kòmsi pou kapab manje kras yo. M ap fin clean li aprè. Epi kounya guys, mwen pase nan vyann nan. Se sa ke m pral manje pou sware a, se sa ke mwen anvi manje. Ok, sa e manje pou Alisha ki la. So m ap met sa sou sa. Epis mwen gentan prè. Ok, epis mwen gentan prè. Epi, ban m pase yon ti twal la pou m retire. Ok, pou sa se vyann mwen gentan byen netwaye. M kite l fon, li nan asid lontan sa avèk sèl. Men po a, n ap wè m pa retire po a. Sa ke m pral fè, ok, mwen relave men menm ankò pou moun pa di fi a pa gen gan, li pa lave men l, ok. Si w pa fèk vin nan fanmi an, w ap konnen ke mwen pa renmen mete gan. Sa ke m pral fè la guys, paske m pa vle manje a pran anpil tan ap kuit, m pral filange li tankou se te pwason. Filange li rive jis nan zo. Ok, men ni. Se nan bòl sa m ap mete li, kidonk, m ap leve l mete l nan bòl la. Vyann nan. Yes. Ooh. Ok. Kounya la, m ap pran epis la avèk men m paske li pa gen piman ladan, ok. Ok guys, so m ap pase epis la, m ap bat mete andedan li tou. Ok, paske nou konnen kòmsi depi w wè vyann nan kòmsi yo te nan frijidè konsa, e souvan yo mal pou yo pran asid, pou yo pran sèl, pou yo kòmsi pou epis antre anndan, m oblije te fann li konsa guys. So n ap gade pou nou wè, li vrèman kòmsi m byen marine li. Epi mwen la m ap lave men m la, sa ke mwen pral fè, mwen pral kite li fè yon bon ti tan. Avan tou, m ap simen yon ti poud pwav sou li, e paske kòmsi m te vle gen yon, paske vyann sa yo vrèman yo pwès anpil, blan poul lan pwès anpil. Kounya m ap mete yon ti sèl sou li paske m vle pou li gen yon bon ti sèl guys. So, e nan morning, nan night routine yo, kidonk se pa tout bagay kòmsi m ta di nou 100% n ap wè, ok. Kounya sa ke m pral fè la, m ap mete l yon kote pou l kapab kòmsi repoze, pou l kapab pran yon bon ti epis, epi mwen pral netwaye recho an guys. So, se pa anyen ke m t ap vrèman fè sou li, m te gentan kòmanse lave l deja, m te jis kite li ap bagay. Epi guys, so, mwen gentan fin netwaye recho an guys. Sa ke mwen pral fè la, mwen pral mete, bray kòmsi koupe bagay pou m kapab mete andedan vyann nan guys. So, pou byen di nou, tankou chak jou pa menm jan, ok, chak jou pa menm jan. Se yon pòmdetè mwen mete bouyi, mwen mete yon ti sèl ladan li, se avèk li ke m te anvi manje li. Kounya guys, so se bagay sa m ap mete nan anndan vyann nan, sa vle di mwen pa t genyen piman dous, men kidonk, jan ke m toujou di nou an, pa touye tèt ou pou anyen. Sa ou wè w genyen an, sèvi ansanm avèk li. Kòmsi m ta di nou, m pa, kòmsi pou m ap fè foli, si m ap fè yon manje, menm ke m ta, menm ke ta yon videyo m ta fè tankou si m pa gen piman dous la, si m pa gen zonyon an, fò m gentan kouri al achte l. Non, ok, si w se yon moun k ap aji konsa, w ap gaspiye lajan, ok. Jan ke m te fè yon videyo, m ap refè videyo sa ankò, kòman pou ekonomize lajan. Depi w gentan achte. yon bagay pou yon mwa, tankou w te achte yon zonyon pou yon mwa, zonyon an fini sou 20, 22 jou, pa bezwen gentan pral achte yon chay zonyon, pran tan w refè, paske chak bagay ke w ap fè, ou dwe fè yon bidjè pou li, ok. So, m ap mete zonyon yo pa anndan l, tankou l ap vin rann ke li gen yon bon ti gou tou. Mwen fè l tankou nan stil yon poul boure, sof ke si m t ap fè yon poul boure, m t ap nan filange, m ta kòmsi fè yon ti pike l tou piti. M ap mete yon bè, bè sa li gen sèl la, li kòmsi k ap rann ke, e lè l ap kòmanse bagay kòmsi, e non, li pwès anpil. M panse ke si nou konn manje pechuga, pechuga oubyen blan poul, jan ke nou konnen l lan, m kwè li kòmsi yon ti jan bagay. Kounye a mwen mete rès bagay yo, tankou kawòt, tomat, kèk ti zonyon pa anba l. Epi mwen rale po a mete sou li. Sa ke m pral fè la, mwen pral pran kòmsi bout zonyon ki rete yo avèk kèk ti tomat ki te rete, m ap mete yo pa anndan l. Mwen byen marinen vyann mwen, guys, so, ok. Paske mwen kòmsi pou m pran bon ti gou sèl, bon ti asid ladan l. Sof ke m pa mete magi, jan m di nou an, m pa mete kòmsi magi nan tout sa ke m ap fè. Kounye a, mes amours, n ap gade pou nou wè jan ke li ye. Sa m pral fè, mwen pral simen yon ti sèl nan legim yo, m ap mete yon ti pwav ankò, avèk yon ti asid, guys. Fòk li gen bon asid, paske sinon vyann nan li p ap pran asid, guys. So, se sa ke m te anvi manje pandan aprè midi a. Lè an t ap mache sou mwen, m te gen anpil bagay pou mwen te fè. Sa te manje Alisha. Pou kounye a la, mwen bay Alisha manje 2 fwa pa jou, paske li se yon ti fi, pou byen di nou, li gen apeti pou l manje. Tankou lè mwen ba li manje nan vè midi, aprè sa m ap ba li dlo, lèt, sereyal, kòmsi mwen pa fè anyen pou li. Kounye a mwen ba li manje 2 fwa pa jou. Sof ke mwen, nan manje ke m ap ba li nan aswè a, m ba li yon bagay kòmsi m konnen ki p ap deranje. Kòmsi depi l fèt 7 è oubyen 6 è 30, mwen ba li soupe. Epi kounye a tou, guys, so m pa bay Alisha manje tankou ki blende, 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 blende. Sof ke mwen ba li manje ki kòman m ta di, medio, ki demi blende, ki pa twò kòmsi tankou m ta di kòmsi manje ti bebe 1 mwa, 2 mwa, kòmsi 4, 5, 6 mwa. M ba li kòmsi pou yon ti jan. Nan mwen mete vyann nan pa anba fou a la, li sou 200 degre anwo anba, pou ka kòmsi byen bagay. Epi aprè sa, m ap desann volim recho a pou l pa kòmsi, pou bagay ka gen chans byen rantre andedan li. Kounye a, guys, sa ke m pral fè la, mwen desann volim recho sa, m pral bay Alisha manje. So, m panse ke m gen videyo m ap pote pou nou, guys. So, nou wè, m ap bay Alisha manje la. So, m ap pote yon videyo pou nou, m panse l ap sou Alisha pou Beko, brèf, m pa konn sou kisa ke m ap poste l. Li t ap dòmi, li leve, li te grangou, nou wè l ap kriye. Wè sa ki te sot nan bouch li. Li te vrèman grangou, epi tou li te genlè te pipi. Kounye a m te di, ah, ban m tou ba l manje, epi m ap tou fè al fè yon sèl netwaye l, paske m pa t vle pou m al chanje daypè, m al ba l manje, m al nan netwaye l ankò. E guys, so, lè nou wè m penyen fiyèl nou konsa, guys, e tankou ti kou nou konn sa deja, m pa vrèman fò. Sa vle di mwen fè swen pou Alisha yon fwa pa semèn, epi chak 3, kòmsi chak 2 oubyen 3 jou nan semèn nan, m toujou kòmsi prese tèt li. M t ap chanje Alisha la ki fè nou wè ke mwen mete sa konsa, ok, m t ap chanje dra kòmsi mete bagay sou li. Kounye a sa ke m pral fè la, guys, mwen prale pou mwen mete rad sou li. Tankou chak swa avan ke mwen dòmi, le maten tou, mwen toujou pran tan pou m fè twalèt li ba l. Donk, kounye a se ti fi, kòmsi jan ke w leve timoun nan, timoun nan ap rete konsa, guys. So, depi m leve, m toujou pran l nan douch la, m lave vizaj li, epi si m ap chanje l daypè tou, mwen tou fè twalèt li ba li. M pa bezwen konnen menm ke fi a fòk ou fè l. Depi se yon ti fi w genyen, nenpòt timoun ke w genyen, abitye timoun nan avèk. Paske tout sa ke timoun nan wè ou abitye li, jan ke w leve l, l ap toujou rete konsa, guys. So, lè mwen fini, guys, sa m ap fè, e pito m te fè yon ti modifikasyon nan chanm nan tou, m panse ke, ya, n ap gentan wè yon lòt videyo. Epi sa ke mwen pral fè la nan fiyèl nou, ok, lè m penyen l konsa, li fasil, m kapab grese tèt li, paske depi m just pase lwil la nan men m, epi m just pase li nan plas tèt li, byen rapid. Kounye a, guys, manje a nan dife toujou, e Marcus ap travay yon fwayez pou l kapab kòmsi, pou bay rechaj lan. Pa bliye si w ta renmen vin wè jwenn Express Recharge. So, ekri mwen guys, ekri mwen oubyen ale sou Facebook, sou Instagram tou, w ap jwenn paj nou an tou, pou te kapab bagay li, ok? Epi, apre sa, guys, m pral rekase rad, m te lave rad Alisha. Bref, m ap rekase yo, sèvyèt, tout rad li, tout afè m gen rad li yo a, tout ap sèch, ap fè ti komik. Yo, se konsa, guys, pou byen di nou, lavi yon manman pa vrèman fasil. Dèfwa m di konsa, kòman moun fè se de timoun, oubyen tout timoun, paske lè w fin lave pou ap rekase rad pou timoun, se bagay ke m te ka pi rayi fè, men m oblije fè l depi paske m pa vle pou rad yo te pou y ap chifonnen, pou y ap blaze, so m pa vrèman renmen sa. M pa renmen sa. Ok, so, kisa ke m ap fè la, guys, m ap pran san m pou mwen byen rekase, epi m t ap pran ti jan se sou. M t ap pale avèk Marcus, so m pa raple m kisa ke m t ap di, ki ti bagay nou t ap fè la. Men apre sa, nou gon pwojè ke nou gen ansanm. N ap gentan konn pwojè sa pyeton. Epi nou t ap pale, m pa raple m vrèman de, nou gen plizyè pwojè an kou, so, epi nou t ap pale de sa, epi tou, yeah. So, m kontinye ap trakase rad yo, menm si li kòmanse ap travay, nou wè Chanel m ap gade ti tele, jan nou wè la, se yon timoun konsa li ye, epi se yon bon timoun, mwen di Bondye mèsi pou sa chak jou paske li pa yon timoun k ap kriye, li p ap kriye, depi w wè l grangou se ba l manje, ba l fin manje la, l ap rete, li p ap ba w okenn, okenn, okenn pwoblèm. Ou mèt ale tout pòt kote ou vle, li p ap ba w okenn pwoblèm, guys. So, n ap pale toujou, so se konsa ou menm si w gen mari w dèfwa. E pa tout jounen pou w ap bay mari w kòmsi m ta di w dan di, pa tout jounen kòmsi m ta di w ou rete la w ap fè. Mwen menm dèfwa tou nou rete nou jwe tankou nou se timoun nou pale, dèfwa nou fache tou. So tout gen sa yo nan yon relasyon, w ap toujou gen moun k ap, w ap toujou fache, w ap toujou kòmsi gen ou pa kontan. So gen sa yo guys, ok, gen sa yo, pa kòmsi m ta di w moun k ap, pa kòmsi pa gen kòmsi koup ki pa. Tout moun ka fè erè, ok. So, sèl bagay ke m te lave nan tout ji kòmsi ki pa natirèl ke m bwè se sèlman ji zoranj sa, wat zoranj lan. Apre sa, koka non, lòt bagay ankò non, m pa wè bagay. Non, tande depi avan ke mwen akouche m pa t konn bwè bagay sa yo. Epi pòmdetè lan, Marcus t ap siveye l pou mwen, li kite l kraze, kidonk m pral eseye fè yon lòt bagay avèk li. Paske m p ap ka fè sa ke m ta fè. Li gentan kwit, li kraze. Pandan ke m t ap bay Alisha anndan, m di l bwoche sou li pou mwen, a, li kite l kraze. Kounye a guys, so sa ke m ap fè la, m ap koupe tomat. Kidonk nou pa janm pa manje tomat, ok? Tomat, leti, e bay kòmsi kawòt, zonyon, bay piman dous tou. Nou konn just, m konn just pran yo, m koupe tout sa nou wè m di yo la, epi m mete yo nan yon bòl, nou chita nou manje ansanm. Apre sa nou bwè ji. Nou fini, ok? M ap mete yon ti sèl, yon ti asid, epi yon ti lwil doliv. Nou gentan konn sa se bagay ki bon pou kò an, guys. Epi apre sa, m pral prepare e m pral kòmsi, tankou se konsa mwen sèvi, se m kòmsi m ap sèvi, tout sa ke mwen use, mwen tou clean. Aprè ke tout sa ke mwen manyen, mwen ba li. Ok guys, so m ap kraze pòmdetè la, gen bagay ki fèt pou sa, mwen genyen li, kidonk, e li te vrèman mou, epi li te vrèman kraze, m tou pran, m ta, m tou pran fouchèt la, m tou ba li konsa, ok. Sa yon lèt ke m te genyen ki te ouvri. Avan, depi w kòmsi ou gon lèt alo ki te ouvri, avan ke ou sèvi kòmsi avè l, toujou goute li pou wè si li bon. Mwen mete yon ti sèl, mwen mete li cho. Ok, m pral fè yon poulet de papa. Ok, so m ap byen kraze pòmdetè m nan. So se mwen ki nan nou vin ap manje pou nwit lan. E m t ap mete yon ti bè, ok, bè an ap ba li yon bon, yon bon, yon bon gou. Ok guys, yon bon gou. Epi guys, avèk lèt lan tou, l ap vrèman bagay. Kidonk, jan ke m toujou di nou guys, nou gentan konnen kòmsi majorite ayisyen, e si nou pa manje yon chodyè diri, yon chay vyann, yon pil bagay, nou pa santi kòmsi ke nou manje. So, mwen menm mwen konsa, anpil lòt moun tou konsa. Men sa fè lontan sa m ap eseye de bagay kòmsi ke m te konn Ayiti. M ap eseye update tèt mwen yon fason, ok? M pral fè yon te jenjanm, te sa, te sa, gade, te tèlman pike, jenjanm si te tèlman pike, se bagay ki grav. Mwen t ap blende li ansanm avèk yon ti dlo cho, ti dlo cho, epi tou pou m pa tou, pou kòmsi yon ti jan e pa t frèt. Te sa, mwen rele te sa met granmoun sou. Ok guys, so m bay te a yon non, met granmoun sou nou guys. Kidonk n ap wè kilè, n ap wè èske videyo a ap avanse, m poko janm gen chans m al lave cheve m, paske se yon, depi mwen fokis sou yon bagay, mwen vle kòmsi pou mwen fin fè li pou m al fè lòt bagay. Ok, m ap mete yon ti kanèl paske mwen renmen pran gou kanèl anpil, ni sant kanèl la tou guys. Epi l ap rann ke ou konnen li fè frèt, w ap toujou rete cho. M te limen ti bouji an paske te gen yon ti dlo. Pandan ke m t ap pran dlo vyann nan, paske pandan vyann nan pa anba fou a, mwen pran kòmsi ti menm dlo a, m voye, m kòmsi m wouze l konsa, kòmsi pou l kapab pran bon sèl. Te gen yon ti dlo ki te tonbe pa anba, ki te fè yon ti lafimen, mwen tou limen ti bouji a. Epi mwen tou fè yon ti netwayaj pandan sa te an ap bouyi. Epi m pral prepare tab pou nou manje. Kounya la guys, so vyann nan fin fini, kisa m pral fè la? So, e ansanm nou pral manje. Se konsa nou manje kòmsi nou pa vrèman tankou m ta di w, ou pran ti bòl ou non. Menm ke mwen fè manje, si m retire diri pou mwen, diri pou li, legim oubyen sòs pwa, li prale nan yon sèl bòl. M pa vrèman renmen mete nan yon ti bòl. Tankou nou konnen, so, sa vin fè ou rann, ou fè yon pil travay tou, yon pil, ou fè yon legim, diri, sòs pwa, salad, mete tout nan yon ti bòl. Oh non, guys. Oh non, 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 ok? So, nou ta pral manje, nou Marquis, Alisha toujou chita ap gade ti komik li. Epi, ya, se konsa, nwit lan, se konsi gen bagay ke mwen, kisa m te fè ankò, nou pa wè, kisa m te fè ankò, lè m t ap ranje rad yo, nou pa t wè, M pa konn sa k ap te vin fè ankò, m pa ap vin, ok, so nan yon night routine, gen bagay nou gen dwa wè, gen bagay nou gen dwa pa wè, ok, paske apre sa, m t al benyen, nou p ap wè. Ok, nou tout jan nou wè a, se konsa guys, nou toujou ap bay blag. Vyann sa, li vrèman gou, ok. Si w ap fè l, jan ke m di w la, mete li tranpe nan asid avèk yon ti sèl depi oparavan. Swa ke ou fè yon ti pike l oubyen ou fè yon filange jan ke nou wè a. Mwen, m pa t mete li kòmsi tou filange a paske m te vle kòmsi pou nou wè l. Men lè m ap fè li mwen menm, mwen toujou pran san m, swa mwen pike l oubyen mwen byen filange li, mwen simen sèl, mwen simen sitwon. Kidonk, se yon fason ke nou konnen vyann sa yo vrèman pwès, l ap fè tout tan nèt nan asid sitwon, sèl la ap gentan byen rantre anndan li, kidonk lè w pral manje l ou p ap gen okenn pwoblèm guys. Nou kapab wè se pa kòmsi yon gwo manje. Nou manje, vant nou plen, nou nòmal, manje a nou byen fè dijesyon, tou sa, ok. Sa ka rive se yon pwason w te fè, sa ka rive se yon hot dog ansanm avèk vejetab ou fè. Mwen menm nenpòt sa ke m gen m fè manje, ok guys, so. Ok. Ok, so, mwen pral anba, m gon bagay ke m t achte pou m ap prepare fèt la, mwen pral dèyè li, so, m gen rad dòmi sou mwen, mwen pral dòmi. So, m pa gentan lave cheve an paske m t ap pale avèk Marcus. So, yes. Ok, so, m gen ka ale nan 11 è, prèske minwi la, wi, 11 è 40 konbyen. So, m wè kaha, m pa konn sa k ladan l. M pa konn sa k ladan l. M pa konnen. Piso 8. So, m pa konn sa k ladan l. Ok guys, so la, mwen pral eseye bwè ti te m nan, m pral enjoy mwen gade yon ti televizyon paske Mako t ap fè Alisha dòmi pou mwen, mwen m t ap fè yon ti repoze, epi m t ap tou bwè ti te a, m t ap gade feyton, se konsa mwen fè li. Chak swa, mwen gade film ansanm avèk Marcus, men se anndan, men l t ap fè Alisha dòmi pou mwen avan. Epi tou bwat lan, se m ap prepare fèt pou septanm lan, kidonk se kèk bagay ke m te jwenn kòmsi ou pa jwenn fasil isit lan, m te tou pwofite achte li guys. So se konsa nwit lan te ye pou nou guys. So pa bliye pou like, pou kòmante, epi pou share ti videyo sa pou mwen guys. So bye bye, n ap wè ankò pou yon lòt ti videyo. M ap pote plis ti videyo pou nou guys. So enjoy, pa bliye pou abòne. Bye bye!